De chabrak rive tonbe anba men lapolis. Nan moman n ap pale a, y ap reflechi kounye a pou yo ka konnen kisa yo pral di. E tèt yo cho, yo pa konnen aprè repons ke yo fin bay lapolis, èske yo p ap pran bwa kale. Paske an Ayiti aktyèlman la, bagay la chofe. De towo sa yo, yonn se alye Lanmò 100 jou, yonn se alye Kenpès nan Bèlè. Zanmi m kòman w ye? Mwen espere ke w anfòm. E nou mande Bondye pou l beni chak moun ki pral koute emisyon sa a jodi a la menm. Ke gras Bondye anvayi w. De prezime sa yo, nou genyen Joseph Smith. Misye sèlman genyen 31 an. Nou genyen Albert Ricardo, misye genyen 38 an. Lapolis mete men sou 2 towo sa yo nan pòs Machan, Pòtoprens. Ebyen, arestasyon sa yo, 2 mesye sa yo rive jwenn arestasyon yo, sepandan yo te nan yon machin, machin nan te vin an pàn nan aswè, ebyen yo te fè tout sa yo kapab pou yo te ale avèk machin nan, yo pa t kapab, yo te rive kite l. Men lapolis te gentan genyen enfòmasyon sou yo, lapolis t ap kontwole yo. Nan demen, yo vini pou yo pran machin nan, se la lapolis rive mete men sou 2 towo sa yo w ap gade sou ekran an la. Nou gen yonn ki se Smith, nou gen yonn ki se Ricardo. Ebyen, Towo ou wè ki sou bò goch la, se li menm ki se Alberto Ricardo. Misye se enfliyan gwoup gang Kenpès la nan Bèlè. W ap gade nèg ki sou bò dwat la, li se Smith Joseph, ebyen misye se bwa dwat Wilson Joseph alyas Lanmò 100 jou. Nou deja konnen Lanmò 100 jou se chèf gang 400 Mawozo k ap opere, fè zak kidnapin, vyolans, fè dezòd anndan peyi Dayiti nan Kwadèboukè. Ebyen 2 nèg sa yo aktyèlman n ap pale a la, yo nan men lapolis pou yo reponn kesyon. Ebyen medam e mesye, jan w wè mwen eksplike nou an, se konsa mesye sa yo rive tonbe anba men lapolis. Nan sware ki te 21 me 2023 a, Kidonk, m ap pale w de dimanch nan dans la soirée. Mesye sa yo, yo te nan wout. Mwen pa konnen kisa yo te gen lide pou y al fè, paske mesye sa yo toujou gen aktivite, e kidnapin yo, eksetera, pou y al regle. Ebyen, machin nan yo te sou li a, machin nan vin ba yo yon ti pàn. Konnen li t ap fè yon gwo lapli nan jou 21 sa. Men, yo vin fè ti manèv pa yo, paske yo pa t gen tan pou yo te al aprann mekanisyen, konprann, pou yo te, si yo gen yon machin nan men yo, pou li an pàn, kisa pou yo ta fè? Yo pa ka fè anyen ladan l, yo kite l pou demen. Se la, nan demen ki 22, lapolis depoze lapat sou prezime sa yo. Mèsi zanmi m, ou menm ki te deside rete la ansanm avèk nou. Si videyo a te enterese w, ou kapab kite yon like, ou kapab kòmante, ou di kisa w panse. Ou ka ede nou pataje l tou, jis pou li, pou emisyon nou an kapab rive pi lwen. Yon lòt fwa ankò, mèsi. N ap wè nan yon lòt videyo.